Videyo jodi a, nou pral pale de yon bèt ki trè enteresan yo rele fòk. Poukisa bèt sa yo tèlman espesyal konsa ki fè anpil moun toujou ap pale de yo? Ann al dekouvri ansanm nan videyo jodi a. Fòk se yon mamifè ki viv nan dlo, ki gen yon kò glise ak manch ki pou pèmèt yo naje. Yo peze anviwon 300 kilogram epi yo gen yon longè ki ka anviwon de 2 a 3 mèt. Po yo konn gen plizyè koulè tankou gri, nwa, eksetera. Gen kèk tou ki konn gen ti tach sou yo. Fòk yo renmen manje pwason, krab ak anpil lòt bèt maren. Yo konn plonje byen fon pou yo jwenn manje. Epi yo ka pase apeprè 15 a 20 minit anba dlo. Li pi fasil pou jwenn bèt sa yo nan zòn ki fè frèt, men gen kèk tou ki viv nan zòn ki fè cho tankou Kalifòni ak Sid Afrik. Yo se bèt ki renmen viv an gwoup. Yo konn pase anpil tan sou glas pou repoze ak pran swen pitit yo. Gen kèk ki renmen jwe ak moun nan dlo. Yo gen yon langaj kòporèl ki montre lè yo anvi jwe oswa lè yo santi yo menase, e yo ka menm rive mòde. Se sa k koz pandan yo trè zanmitay, li enpòtan pou fè pridan ak respekte espas yo. Gen anpil espès fòk, tankou fòk gri, fòk monak ak fòk mwatye. Chak espès gen karakteristik inik yo. Fòk yo kapab viv anviwon 25 ak 30 lane nan lanati, men sa ka varye selon espès yo ak kondisyon anviwònman kote y ap viv. Fòk yo gen yon rit repwodiksyon enteresan. Yo akouple sou tè oswa sou glas pandan peryòd repwodiksyon an. Mal fòk yo konn goumen antre yo pou yo kapab atire femèl yo. Femèl fòk yo akouple chak ane epi gwosès la dire apeprè 11 mwa. Yo ka fè yon sèl pitit nan yon plasman kote yo konnen y ap an sekirite sou tè oswa sou glas. Manman fòk yo bay pitit yo tete sèlman pandan premye mwa yo. Lèt fòk la gen anpil grès ladan l ki pèmèt pitit fòk yo grandi rapidman. Gen moun ki elve fòk yo nan anviwònman ki kontwole tankou akwaryòm ak pak maren. Nan espas sa yo, fòk yo resevwa swen veterinè regilye epi yo antrene pou fè etalaj pou vizitè yo. Yo itilize teknik pozitif tankou bay manje pou rekonpanse yo lè yo jwe. Sa ede fòk yo rete aktif epi stimile mantalman. Gen kèk fòk ki renmen vin pre moun epi menm fè mouvman ki sanble yo vle kominike. Men se toujou bon pou sonje ke fòk yo se bèt sovaj epi yo ka gen reyaksyon enprevizib. Rankontre yon fòk nan lanmè ka yon gwo eksperyans etonan, men li gen kèk danje. Si yo santi yo menase, yo ka mòde. Fòk yo se bèt enkwayab ki kontribye anpil nan ekosistèm maren nou an. Se te tout sa nou te pote pou ou nan videyo jodi a. Si toutfwa ou apresye travay n ap fè a, n ap di w pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou pa rate okenn nan pwochen videyo n ap pote pou ou yo. Mèsi.